Kòman ou t ap tou kisa? M t ap tou kò mwen nan machin. M t ap vini tou prepare pou ou, cheri. W ap fè foulay. Ou wè si se pa foulay, m ap mande w fè yon bagay la ou pa fouti fè l. Anben cheri, ou poze m kesyon m reponn ou. Ok, bay dèyè yon tap epi di, tantan. Daddy. Oh, nice. Daddy, ou renmen m? Ok. Oh, Daddy, koko m ap bat. Kòman w santi w? Mwen santi zozo ap bat. L ap bat cheri, l sou vibrasyon. Oh shit! Oh, wow. Oh, Daddy, wouch, m santi m ap voye. M ap voye, m ap voye. Oh shoot, live la dous, wow. Mikwo a vrèman nwa. Ou voye cheri. Sa k pase la? Kounye a la m santi se boul grann m ap souse. Madanm, madanm, kite m viv non please. Oh shit. Yo, li sansib, li sansib, li sansib bro. Pa fè sa, pa fè sa, pa lage l konsa. Ok, ok cheri. Ok. Ebyen, ban m di w, e menm jan m di w lan, se yon emisyon m ap fè. So, nou fin pale la, sa fini. So, pa t janm te di nan bouch mwen te m te di w pou w al ekri m sou TikTok pou di m se moun West Orange. Please, silteplè, kenbe limit ou. Paske moun TikTok tèlman renmen antrave moun, m pa anvi nan bagay sa. Pa al di m se ti dam ki t ap ba w bon al, pa al di m bagay konsa. Pa al ekri m tousuit, pa al ensiste, please. Ah, cheri, se bagay konsa la, m santi m byen, m santi m gentan voye men, ban m al lave bòbòt la. Ouh, mèsi cheri.